E mwen pa ka santi pou m ale. Oh, debloke mwen, debloke mwen, debloke mwen pou yo wè. Debloke mwen, debloke mwen, debloke mwen pou yo wè. Debloke mwen, debloke mwen, debloke mwen pou yo wè. Pou mechan yo ka konnen se Jezi k konnen. Oh, pou mechan yo ka konnen se Jezi k konn delivre. Oh, pou mechan yo ka konnen se Jezi k konn delivre. Oh, pou dyab rasyal yo ka konnen se Jezi k konn delivre. Alelouya. Senyè, anyen m pa ka ba ou, sèl yon. Wesna! Wesna! W ap soti wi, Wesna! Kiyès sa k ap frape pòt la konsa? Oh oh! Sona poko. Ban m di w. Non, non, Sona poko. Kite m pale! Pòt sa, ban m di w, pòt sa w ap frape konsa. Èske w ede m peye kay isi an? M pa bezwen konn sa w ap di a. Ban m di w yon bagay. Bagay sa se sèl ou menm m te di sa. Se sèl ou menm ki konnen. A vrè di, a vrè di ou gen kè. M jis rakonte w yon ti bagay, m di w konsa, mesye a pale avè m, ou gentan kouri w al ouvè lang long ou an w al di Chelo sa. W al gentan kouri al lakay Chelo, w al di Chelo sa. Sèl ou menm ki pou di, paske sèl ou menm ki te konnen. Sa l ye la? Poukisa w al di Chelo o m gon nèg lòt bò a? E sa m di w. Talè. Sa w vle fè m konprann la? Ou lang long twòp, ou fèzè twòp. Poukisa w fè sa? Ban m di w. E renmen w renmen Chelo? Sona, ban m di w yon bagay byen. Ki valè kòb Chelo ta genyen pou m ta rann li kalte sèvis sa? E menm si Chelo ta peye m, m pa t ap rann li sèvis sa. Epi m tande w ap di konsa genlè m renmen Chelo. Chelo la pa gen yon goud nan dèyè l. Dayè, Chelo avè w m pa konn poukisa l avè w. Genlè e pou bèl pantalon k sou li a oubyen pou sandal ki nan pye l. Nan gen dwa sa, gen dwa e pou sa w renmen l tou menm. Paske m pa konn poukisa w al bay ti gason an tripotay, ou fè ti gason an vin nan kay la byen move. Ki ti gason m al bay tripotay la? Chelo, poukisa w al bay tripotay la? Poukisa w al di l konsa m gen nèg lòt bò a? M pa bezwen konn sa w ap di a la Chelo. M pa bezwen konn sa w ap di de bagay de Chelo, de sesi de sela. Chelo pa anyen pou mwen, li pa nonm mwen. Sa, kisa sa regade m? Men poukisa w te al fè tripotay la? Sa w ye pou mwen, ou se sè m, ou se fanmi, ou se jenerasyon m pou m ta al di Chelo gen nèg la. E nan devan w ap fè afè w. Èske nan devan pa m, e devan pa m w ap rete a? Gade machè, fè konprann ou. M pa wè pou ki rezon ou al di Chelo sa mwen menm. Èske se yon bagay w ap defann nan men Chelo? M pa wè Chelo gen anyen vrèman vre pou w defann lakay li. Men poukisa w al bay tripotay la menm? Kòm Chelo pa gen anyen. E lang nou long konsa depi nou konn yon bagay, a vle di fò nou lage l nan lari. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. In heaven and the earth, you are worthy to be praised. In heaven and the earth, you are worthy to be praised. Wale. Sa gen la? Yon bagay m pa konprann. Yon bagay ou pa konprann? Wi. Kisa li ye? Poukisa m renmen avè w, chak swa ou kite m dòmi nan chanm nan poukont mwen? Ou pa janm vle vin dòmi avè m. Fredi ap tiye m. Ou pito rete la ou dòmi ou pa vin dòmi avè m. Li difisil pou konprann sa. Men kite m eksplike w pi byen. Se pa renmen m pa ta renmen al dòmi nan chanm nan. M santi se renmen w pa renmen m vre. Oh non. Pa di sa Fina. Se pa renmen ke m pa renmen w. Men m vle w konprann sa. Ou wè nou menm lòm, chè nou vrèman fèb. Nenpòt ki moman, yon bagay ka pase. Ou konprann? Ki bagay k ap pase? Men nou deja renmen. Men imajine w, si yon bagay ta pase e m konnen se yon peche ke l ap ye, nou pa oblije al fè l. Tout peche ke w gentan konnen, ou oblije evite l. Wi, m konnen ke ou anvi dòmi avè m, e si m dòmi avè w tou, mwen menm m anvi sa. Men gon prensip pou n respekte. Nou poko marye. Osito ke nou marye, tout bagay ap posib, lè sa a, n ap ka dòmi ansanm. Ou oblije tann. M vle w konn sa. M renmen w. M renmen w anpil. E si m pa t renmen w, m pa t ap fè tout tan sa yo. Malgre Bondye te chwazi w pou mwen, ou pa t ko janm deside reponn mwen. Men m te toujou la. Paske m te wè nan ou moun ki pou ede m fè wout la. Wi, moun ki pou ede m soufri, ki pou mete lajwa nan kè m. Ki pou fin fè ke, waw, pou m santi ke m ap viv yon lòt mond. Se sa ke m te toujou reve. Men. Kòm Shelo pa gen anyen. Poukisa w avè l la? Pou debouch Sa pa gade w, sa pa gade w e mari m li ye, e nèg mwen li ye. Mari w. Bon nèg ou li ye wa li pa menm ka konnen menm e nèg ou li ye. Sa pa gade w. Arivis. Sa e pa mwen menm ak nèg mwen. Ti Sina. Ou pa t konnen si gason te bon? Non m pa t konnen. Gade zo figi fi a. Gade ti Sina. E pou tèt sa ou mete tèt kanson w al lakay ou. W al wè bèl mari. Sa k genyen? Sa k genyen? M ka souke. Ale la, m ta bezwen pran nèg, e pa jan Shelo la m ta pran. E pa Shelo ta pran? Non cheri. E pa Shelo ta pran? M pa t janm rann ou sèvis sa. E poukisa e tripotay? M ta bezwen rès ou dayè. E poukisa w al fè tripotay? Ou pa ta di se mwen menm, paske e pa sèl mwen ou konn di sa, paske e sèl mwen ou gen kòm zanmi. Epi tou tou dayè. E alò, si m ta di sa, sa k genyen? Non, se ou k di sa. Paske se ou k konn vin frite lakay la. Se ou k konn vin frite lakay la, ou konn vin manje lakay la. Dayè tou pa gen zo lakay ou. Pa janm gen zo lakay ou. Konprann menm si m ta chen m ta nan pòt ou. Ou pa gen zo. Ou konprann? Gen zo lakay la. Paske e lakay la ou toutan vini Rosna. Depi ou wè ou bezwen yon bagay la ou vini. E donk kèk bagay ou te bezwen. Kounya la ou wè m pa ba ou l, kounya la w al bay Shelo yon tripotay. M sispèk se sa wi. Bravo. Se sa. Kisa w t ap di ankò? Se sa. Monchè, men m pa t konnen si ou te gen lang long sa, lang sèpèt sa. Monchè! E ou gen lang sèpan. M pa gen lang sèpèt. Ou gen lang sèpan ou menm. Ou wè ou menm antanke zanmi, mwen efase w nan lis zanmi m paske ou pa fè m konfyans. Kisa m pral rele Shelo pou m ta di Shelo a? Se ou menm ki pa konn fè zanmi. Mwen menm m konn sa k rele zanmi. Ou tande? M konn sa k rele zanmi. Pa vin mete mit nan tèt ou se mwen k al di Shelo sa. Byen petèt ou konnen lang ou long, ou gen dwa te al esplike lòt moun yo al di Shelo sa. Bon, bon, bon e mwen k ap fòse Shelo ret ansanm avè w. Ou k ap fòse Shelo ret ansanm avè m. Ou genlè panse Shelo bezwen w. Kite yon gwòs ta tonbe nan bounda w wa ban m, wa ban m nouvèl ou. Epi e pa sa yo pa t lakay mwen. Lè sa a. Gade lè l. Kote w ye a ti grangou, tant li grangou, grangou long. Depi w di l yon bagay la fò w ba l lajan pou l pa di sa. M poko janm wè fi tripotay konsa. Oh! M nèk di w yon ti bagay, e sèl manzè m di bagay la, li gentan kouri al di Shelo sa. Deyò. Non. Deyò lakay mwen an. Monchè! Humm. M kite kay la ba w lang non. Asa, kat bagèt. Ap goumen pou Shelo k pa menm ka ba l yon goud. Asa. Ah! M pa t espere. Toulèka m ap kraze l, m ap retounen kraze l ankò. M pa ka jwenn kòb, m pa ka gen nèg. Si sa yo rive la ou gen rezon. Paske yon bagay ke w espere, ou poko ka jwenn li. L ap toujou ba w pwoblèm. Men kwè m si w vle. Trè byento, depi n fin marye, tout bagay ap antre an lòd. Men pou le moman, reziyen w. Fè ti soufri a, dòmi pou kò w. Se vre ke m konn fredi a di. Men mwen lè m ap pran l la l pa dous. Ou konprann? Men reziyen w. Oke? Pa fatige w. Ok, m konprann tout sa w di yo. Dakò. Oke? M oblije tann maryaj la. Pa fatige w. Tande, tande. Pase bagay sa si m pa fin tape l la l pap bon pou mwen. fwa ke m di w pa mete chèn sa? Pa yon chèn non. Ou konnen m poko janm ka fin dezabitye m avè yo. Fina, tout sa ke w konnen k pap fè Bondye plezi, evite mete yo. Paske Bondye pa renmen lè moun ap viv nan ipokrizi avèk li. Ou konn sa k rele ipokrizi a? Yon bagay ke w konnen k pap fè yon moun byen, depi l sou ou l ap deranje l. Se kòmsi ou konnen yon bagay ki pap fè mari w byen, ou mete l jis pou fè yon lòt moun plezi. Ou konnen sa lè w mete l Bondye pap kontan. Ou mete l jis pou fè dyab la plezi, se sa? Men m pa t panse l t ap deranje otan, men m pwomèt ou, se dènye fwa m ap mete l. Fina, pa mete l ankò epi al retire l. Al retire l! Dakò cheri. Jamè, jamè! Gon sèl Bondye, se li menm ki kreye syèl ak tè a. Se li k fè lòm, se li k bay konesans e se li k domine sou tout tè a. Pa gen. Chak tan, wi chak tan. M al kay Walisa, lè se pa dife k sou chèz li, s on sèten de mèt li k parèt. M soti kay Wali, mwen sot chèche Dina. Epi, yon sèl kou, mèt li parèt. Men, se kiyès nonm sa a? Kiyès mèt sa a? Fò m jwenn Dina. Fò Wali ban m Dina. Wali di mwen li t ap priye pou Dina, Epi li pa wè Dina. Men, mwen te gen yon plan avèk Dina. Kòman l fè? Wi, kòman l fè? Kite vye Waly priye sou tèt li. Èske se pa yon fason Dina fè pou l ale pou l pote rezilta ban mwen? Poukisa mwen pèdi tout kominikasyon avèk Dina? Dina, wi Dina, kote ou ye? Pinèz! Oke Waly, pa gen pwoblèm. Ou menm ansanm avèk tout mèt ou a, jan ke m te pwomèt ou a. Waly, ou kite mwen mete espri saj la de kote. Wi, mèt marabou, espri saj la. Waly pa deside, Waly pa deside kite m ranpli misyon sa. Alo? Wi, se mwen menm wi. 3 milyon de goud? Oh oh. Ebyen, ebyen ok, ebyen ok, m ap pase, m ap pase dè demen pou ke mwen kapab verifye sa, dakò? Mèsi. Kèt! Kiyès ki do voye 3 milyon de goud sou kont mwen? Jezi! Piga se tante y ap tante m non Seyè! Pa okouran de sa. Non Annie. Yo pap tante w. Se mwen ki depoze kòb la sou kont ou. Ou menm ki depoze kòb la sou kont mwen? Wi. Men, non, non. Fina, m pa vle doute. Men ou te nan lari a, ou te gen kòb sa epi se nan lari a ou te chwazi rete. Waly, gen bagay ou pa konnen. Ou raple w m te mande w prete kanè w lan? Wi, m raple m sa. Ebyen se sa. E pou afè lari an w di an? Se pa, se, lè m te nan lari an, se pa kapab mwen pa t kapab. Se jis ke maladi an fè tout moun pa t rete sou mwen. E m te menm gentan pataje sa m te gen yo. Paske m panse m pa t ap viv ankò. Ok. M ka di se gras avèk ou menm ki fè m jwenn gerizon. Wi, mwen depoze kòb la sou kont ou pou tout sa w fè pou mwen. Pou èd ou. Se gras a ou menm ki fè m la jodi a, m te ka pa janm jwenn gerizon. E, wi, m ka di kounye a, mwen prè. Mwen prè pou m gen yon relasyon avè w. E mèt marabou, jan ke m te mande w, ou dwe revele m kiyès mèt sa a Waly genyen an. Èske mèt sa a pwisan pase w? Sinon, m ap bwè san Waly. Ha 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 ha! Waly, m ap, m ap, m ap bwè san w. M ap bwè san w, Waly. E lè sa a, m a va jwenn Fina, bèl marabou, mèt marabou chwazi pou mwen an. Wi, se sa. Waly fè m pa medite ditou. Oh ma tête! Oh ma tête! Oh! Beni Santo Spiritus. Beni Santo Spiritus. Beni Santo Spiritus. Beni Santo Spiritus. Beni San Mèt Marabou. Oh Lespri Sen, wi, oh Lespri Sen, vin ede m gen kontwòl bagay yo. Paske mwen twouve mwen nan yon sitiyasyon, m ap mande, kote anperè zouti demidye sou latè? Oh, le vrai, wi inik, anperè zouti demidye sou latè, où es-tu? Oh Lespri Sen, desann sou nou, vin konble nou ak tou de bon ka fè nou sanble ak Bondye. Lè w avèk nou, ranje nou byen bèl pou fè tou de byen jème nan nou menm. Oh Lespri Sen, desann sou nou, vin konble nou ak tou de bon k ap fè nou sanble ak Bondye. Lè w avèk nou, ranje nou byen bèl pou fè tou de byen jème nan nou menm. Ok, mwen kòmanse retwouve mwen. Waly, m poko ap brè sanw. Sa m ap fè w la, mwen sere l nan kè m. O Lespri Sen, desann sou nou, vin konble nou ak tou de bon k ap fè nou sanble ak Bondye. Lè w avèk nou. Anperè zouti demidye sou latè. O ma tête. Vwala anperè zouti mwen te konnen an. Kounye a w prè. Talè, èske, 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 èske w seryez nan sa w ap di a? E poukwa pa, Waly? N ap gen yon bèl vi. Pou mwayen ekonomi, nou oke. Si vrèman jan w di an ou gen yon lanmou pou mwen e mwen m santi menm bagay lan pou ou. Men kounya nou sou menm liy nan, mwen aksepte Jezi. N ap gen yon bèl vi. E m swete nou fè bèl pitit. E m ap tou di sa, mwen bezwen 2 pitit. Yon bèl pitit fi avèk yon bèl pitit gason. Bon. E ti gason an li dwe egzakteman jan w ye a. Sèl Bondye ki konnen. M si e sèten Bondye ap tande priyè nou e l ap ban nou l jan ke nou vle l la. Ann pa twò prese. N ap tann maryaj, epi answit, tout lòt bagay yo ap gen chans pou fèt. Oke? Sa vle di, se kounye a m konprann tout sa m t ap tande yo te gen verite ladan l. Se pou sa Shelo te anvi rapwoche w. Se paske l te konfime ke ou te gen mwayen an. Wi. Wi. E si Mika deyò, m si e sèten se sa k koz ke l deyò. Shelo, se rezon sa menm. Paske li te vin la. Men ou pa t la, li te vin mande m nimewo m. Li te di m li renmen m. Men, li te pale m de afè lajan. M pa konn kote l te jwenn avèk vèsyon sa. M santi se rezon sa ki fè l te vle apwoche m. E tout sa w te wè yo, se tout bagay sa yo ki t ap manniganse. Non. Yo toujou di jou l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Gen de bagay ki rive w, se eprèv Bondye ap pase w pou l wè èske w ap ka kenbe. Franchman, m te gentan doute, men m vin reyalize ou pa nenpòt tip de fi. Paske si sa pase konsa, e se pa t yon bagay ki te vrè ke l ye, franchman, ou gen anpil fòs ak matirite. Felisitasyon. Mèsi, men pa t gen rezon pou te doute vrèman. M kontan sa, e m si e sèten kounye a, nou youn ap aprann fè lòt konfyans. Paske nan tout relasyon, se konfyans ki sipoze baz la. Aprè, lapriyè. E answit kominikasyon pou ede n jere pwoblèm yo. Ok? Dakò. Ann ale. Antre. Wi. Sa se Djena. Se Djena. E pa Djena non. Djena kòmsi li pa, li okipe. Djena okipe, li pa fin anfòm, yo te voye m vin la. Oh! E ou menm ki zouti a? Kiyès ou ye? Non, èske se ou menm ki zouti a? Paske Djena ki voye m vin kote w, Djena pa fin anfòm. Kounye a li di m konsa, frape nan kay kòmsi ki tèl kote, tèl kote, epi tou kounye a la m kouri vin atè sa, epi tou m vin kote w. Li di m zouti, zouti. Mwen se anperè zouti. Wi, demi dye sou latè. Ah wi, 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 demi dye. Se Djena ki voye ou? Wi, wi. Li di m konsa pou m vin kot anperè zouti, li te vin kot la. Bòn nouvèl, bòn nouvèl. Ha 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 ha! Djena, Djena, wi, Djena. E, poukisa ou pa vini avèk li? Non, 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 m pa mache avèk jan de moun sa yo non. Mwen, Djena e konsa l ap mache, w a di e poul ki pran move kout kòk wi. Kounye a la m pral bare ansanm avè l, ou gade yo di konsa se mwen ki bat li, oubyen se mwen ki fè bagay sou li. Non, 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 non. Wali. Wali. Bon, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen menm. Men sèlman sa m konnen, li pa fin anfòm menm, li pa anfòm. Se Wali ki a fè sa. Wi, Wali. E Wali, pou derespektan sa ou fè avèk mwen an, mwen deside transfòme talisman m yo an. Oh, ma tête. Ma. Anperè, ou genlè bliye si m la wi. Ma tête. Paske m wè kòmsi w ap pale pou kò w. Piga w fou non, anperè. E piga w fou non. Hey! Wi, eskize, eskize, eskize. Si m te jwenn yon moun, wi, si m te jwenn yon moun, mwen ta ba li, mwen ta ba li yon zam. E wi, Sa pa zam sa. Si m te transfòme talisman m yo an zam, mwen t ap gentan jwenn solisyon. Oh, ma tête! Ou wè ma tête? E pa avèk yon moun, e pa kot yon moun, e pa kot yon moun fou Djena voye m nan metye. Le vrai, oui, le vrai unique empereur, ma tête. Men, kounya, se kiyès m pral bay misyon sa? E ki misyon w gen la? Ki misyon w gen e anperè, anperè moun fou? Ki misyon w gen? Ou kapab ede mwen? Bon, sa pral depan de misyon an, men m fè tout misyon nèt. Ok. Men, mwen menm, Do Adlès Sedlès, si mwen voye w, ou fè wout pa ou, sa ki rive ou sou kont ou. Wi, e konsa kòmsi misyon yo toujou ye, anperè. Men lè ou tankou tòti, ou pale tankou tòti wi, anperè. Ou gon jan w ap. Pinèz! Wi, wi. Eskize, eskize mesye anperè. Delivrans pa m nan, nan men Bondye, wi. Delivrans pa m nan, nan men Bondye, wi. M asire, wi, m asire. Lakay ou a, Jezi, m asire. O wi, m asire. Oh! Ay! Malgre batay la long, malgre konba difisil, Senyè, toujou kanpe avè m. M pap janm sispann di w mèsi. Paske gras la, gras la, wi, gras la se lakay ou li ye. Senyè, gen sila k ap chache yon delivrans lakay ou depi kèk tan. Gen sila k ap pran desepsyon, l ap tann voye delivrans pa yo a. Yo poko ka jwenn li non papa. Ouf, se vre kapab gen pwoblèm lafwa, Seyè. Men Seyè, y ap soufri depi kèk tan papa. Tanpri, pase vizite yo non. Pase vizite yo non papa. Mwen menm, m nan batay. M wè kòman l ye. E sila k kouche sou kabann lopital ki pa gon moun ki pou pase men pran yo. Pa gon moun ki pou pase wè yo, Seyè. Si w pa pase wè yo, Jezi, kijan y ap ye? Oh! Papa! Gen sa k vwayaje k al chache yon lavi miyò. Lè yo panse ke ah, lavi miyò ap vin jwenn yo. Poutan, se pi mal yo vin pi mal. Kote yo rive a, se desepsyon sèlman y ap pran. Y ap imilye yo. Pandan gen fanmi k panse y ap. byen pase, Seyè. Yo rayi yo, paske yo panse y ap byen mennen. Men poutan, Seyè, se imilyasyon wi y ap pran. Debloke yo non, Papa. Sila k pa jwenn travay yo, Seyè, ouvri pòt pou yo non. Eskize wi. Ou mèt pale wi. Men pa t konn si se Diana se t. Ok. Ou prale kay Wally. Ou pa bezwen adrès Wally. Lè ou prale, tout sa ide w di w fè, fè l. Tout kote ide w di w rantre, rantre. Ok. E w ap rantre dirèk. Lè w a va rive, w a jwenn yon bonòm. Wi, yon jenn gason. Trè oze. Oze pran madanm mwen. W a va sèvi l yon bal nan tèt. E lè sa l a konnen reyèlman vre mwen se Anperè Zouti demi-dye sou latè. Wi. E sa w pral fè a pli poul sa w pral pase l nan zòrèy ou anperè? Anperè Zouti e. Ah wi, eskize, eskize. Tu dois te calmer, toi. Wi, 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 eskize, mesye anperè. Eskize ankò. Ha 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 Mon talisman, wi talisman m nan vini yon zam, yon zam a fe. Mesye anperè e yon bon zam li ye silvouplè pase m pa konprann kòmsi yon plim poul m panse nan zòrèy ou ta pral pasel epi tou moun ap wèl. Tout sa, tout sa, tout sa se mèt marabou ki mete mwen nan sitiyasyon sa. Kounya m frekante nenpòt tip de moun, nenpòt tip de pèsonaj. Ah wi, wi. Mwen tonbe nan ba yo misyon e yo pa konnen si se mwen, mwen, Anperè Zouti, demi-dye sou latè. W ap fè sa m di w fè a, jan ke m di w li a. Wi, wi. Pa poze m kesyon. E talè wi Anperè, silvouplè, èske jan w fè zam sa, si w mete yon lòt plim poul ankò oubyen yon lòt bagay la, èske l p ap tounen yon plat manje tou Anperè? Paske m grangou. Pinèz! Wi, eskize, eskize, wi, misyon, misyon. Tiens. Wi, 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 wi. Wi. Wi, ou di m, ou di m konsa pou m al kot Wally. Gen sila tou. Oh! Gen sila ki bezwen maryaj. Yo fè tout efò, Seyè. Se dat y ap pase. Yo bay dat sa jodi a. Yo oblije ranvwaye l. Pou yon rezon kèlkonk. Seyè, mete men w ladann non, di yon mo non papa. Ou menm lè w pale latè tranble. Pa gen pèsòn ki ka kanpe anfas ou. Pran desizyon an pou yo non Seyè. Di yon mo non papa. Ou menm ki sèl ki gen pouvwa sou latè sa a. Tanpri Seyè di yon mo, di yon mo. Di yon mo Seyè, nan dènye tan sa a bagay yo di, bagay yo di. Bagay yo di pou pèsekisyon genyen. Gen moun Seyè ki anvi fè volonte w. Gen yon seri de demon ki kanpe an kwa. Seyè, si w pa pase vizite moun sa yo, si w pa pran men yo pou akonpanye yo nan travay la, si w pa pran men yo pou fè yo rete anndan legliz Seyè, y ap pèdi nanm yo wi. Seyè, di yon mo non papa. Di yon mo non Seyè. Ooh Etènèl. Wally, talisman m nan, yon lòt fwa ankò, ateri, pa sou fòm sèpan, men sou fòm yon zam afe k ap pati nan sèvèl ou. Wi, Wally. Fè sa m di w fè a. Lè w rive, tire sou Wally. Tire sou Wally. Wi, wi. Wi, Wally. Atansyon Fina! Fina! Men ou di m konsa fè sa k nan lide m. Depi m rive m ap ko, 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 ko. Ee Fina! Fina! M pa konn moun ki rele Fina men depi. Fina se yon bèl marabou. Ke mèt marabou chwazi pou mwen. Li bèl, li won, li kout, ti machwè l bonbe. Yon bèl marabou, bèl ti ne. Bèl deskripsyon, bèl, bèl bagay. Ou dwe tire gason, pa fi. Ah, gason sèlman? Non, ou di m konsa fè sa Yon sèl gason, li rele Wally. Anben oke, anben. E men ou pa di m kòman misyon an ye non, kisa m ap jwenn an retou, paske tout misyon kòmsi yo gen pou Kisa w vle? Bon men m pa bezwen lajan, m pa bezwen lajan pre. Ban m manje pou m manje, ou te mèt kòmsi lage m nan chanm plen manje, m alèz. Sèlman manje m vle, m pa bezwen anyen ankò aprè. Ok, ale. Moun k ap fè levanjil jodi a, s on moun, s on moun pou l plante anndan legliz, pou l plante nan lapriyè. Paske nenpòt ti bagay, ou ka sezi wè li vire do bay legliz. Wi, ou ka sezi wè li vire do bay Jezi. Paske move moman yo jodi a tèlman difisil. Fò moun ou gen anndan. Fò moun ou rete nan la konsekrasyon de Dye pou pa ale, pou pa vire do bay. E Seyè, si w pa kenbe men yo, sa y ap fè? Ou menm ki di sa nan pawòl ou, malè avèk moun ki mete men nan charyo a, ki vire gad dèyè. Men e si lè yo pa gen fòs? Si w pa di yon mo pou yo, y ap vire do yo ale wi. Bagay la p ap dous, Seyè. Bagay la p ap dous. Dènye tan sa bagay yo konplike, Jezi. Tanpri, tanpri, voye konsolatè a vizite yo nan minit n ap pale la, Seyè. Voye konsolatè a pou yo non, Seyè. Voye l non, Papa. Papa cheri m lan, voye l non. Lè w ap tounen, tounen avèk twa wòch, e y a tounen twa pen. Non, pen an twò piti, anperè, monchè, pen an twò piti, pen ka plen vant. Ey, tonnè. Wi, eskize, anperè. Ou di m touye wa li? Ok, men, ok, anperè. Ey, atansyon. Wi, wi. Lè wa va gen pou retounen, mwen konnen ou ka sonje wòch ki pou tounen pen yo, wa va bliye Djena. Non, m p ap bliye Djena, m p ap bliye. Pa bliye pran Djena, pote li sou do ou. Oh. E konsa, m a va fè yon pi gwo pen pou ou, pou manje. Ah, si se konsa, pa gen pwoblèm. M ap veye sa pou ou. Men si ou pa. Vini ak dlo, l a va tounen diven. Non, m pa bezwen diven. M pa bezwen diven. E dlo sikre oubyen lòt bagay kòmsi pou m manje l ap pi bon pou mwen. Ok. Mèsi. Ale. Ok. Pa bliye vini avèk Djena. Wi, wi, wi. E m pa bezwen vin avèk kò a li pou ou. Paske menm on kriyèl m ye, wi, dandi. M te ka annik koupe kou a li, pou m vin avè l kòmsi sou kou m pot pou ou wi. Non. Non, men sa m ap fè. M ap met wa li la, epi tout Djena ap la. N ap menm kote. Tòde, tòde, ou mèt pale, anperè, men m prè pou m. Tonnè! Eskize, anperè. Kounya, anperè Zouti frekante tout tip de moun. Kòman jenòm sa rele? Oh, on sèten de Zoga. Oh, Zoga pral fè Wally zogo. Ha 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 ha! Wally zogo. Ooh nan lavi mwen, mwen santi m gen yon gwo vid. Tou sa m t ap chèche pou m ta santi m byen poutan m vin pi mal. Nan lavi mwen, mwen santi m gen yon gwo vid. Tou sa m t ap chèche pou m ta santi m byen poutan m vin pi mal. Mwen te tankou yon ti mouton ki egare pa konn kote prale. Byen grangou e byen swaf, lage nan yon dezè abandone. Tanpri, Jezi. Tanpri, Jezi. O Bondye, èske se mwen ou rayi nan tout pitit ou yo? Èske w pap fè yon bagay pou mwen, papa? W ap kite m nan lari a la? Èske se kay Chelo a pou m tounen ankò? Non. Non. M pa kwè, papa. M pa kwè. M al lakay Neyou, li pa resevwa m. Wali menm, ah, m pa anvi ale lakay Wali. Paske se li menm ki koz mwen la. Tèt mwen fè m mal. Tèlman m panse m santi tèt mwen ap eklate. Wouyy Bondye, di yon mo pou mwen non papa. Di yon mo non. Si se pa mwen ke w rayi nan tout pitit ou yo, di yon mo pou mwen non. Èske w ap kite m? Èske w vle se lakay Chelo pou m tounen ankò? Èske se lakay Chelo pou jan Chelo te mete m deyò? Pou jan Chelo imilye m? Èske w ap kite m al pran desepsyon nan bouch Chelo ankò papa? Èske w ap kite m al pran desepsyon nan bouch li ankò? Franchman, franchman, m pa wè kisa m fè m ap pote kwa sa. An verite, an verite m pa wè kisa m fè m ap pote kwa sa. Papa di yon mo pou mwen non. Di yon mo pou mwen non papa. Ah. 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 Franchman m pa wè sa pou m fè. M pa wè sa pou m fè, m pa wè sa pou m fè. M pa anvi, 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 anvi al lakay Walia. Franchman, si de twa semèn pase, m pa jwenn yon kote pou m rete, m ap touye tèt mwen. Paske m pa ka, m pa ka soufri ankò. M pa kapab. Fè jounen san manje. Oh, m pa ka soufri ankò. Sèt fwa si, Abraram di sètase, papa. Wi, Abraram di sètase. Si tout fwa ou pa chwazi fè yon bagay pou mwen, m ap fè sa k pi mal la. M ap swiside tèt mwen. Prezans ou se sa m reklame Nan lavi mwen, mwen santi m gen yon Tout sa m t ap chèche pou m ta santi m byen poutan m vin pi mal Nan lavi mwen, mwen santi m gen yon gwo vid. Tout sa m t ap chèche pou m ta santi m byen poutan m vin pi mal. Mwen te tankou yon ti mouton ki egare, m pa konn kote m prale. Byen gran bourik byen swaf, lage nan yon dezè abandone. Tanpri, Jezi, pote sekou. Tanpri, Jezi, pote sekou. Prezans ou, se sa k ap pase swaf mwen an. Prezans ou, se sa k ap konble vid mwen an. Prezans ou, prezans ou, se sa m ap chèche. Prezans ou, prezans ou, se sa. Jezi! Senyè, m pa gen pèsòn, o. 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 M pa kapab ankò non mwen. M pa kapab ankò. Senyè, m pa gen pèsòn, o. Senyè, m pa gen pèsòn, o. Mwen m ap bay vag mwen, m ap bay vag chak jou paske se mwen menm Bondye pa janm renmen. Tout jan m priye l, li pa janm tande priyè m. Tout jan m priye l, li pa janm ka tande priyè m. M pa nan bagay sa ankò mwen menm, m pa nan bagay sa mwen bay vag, m bay vag mwen menm nan. Chak jou, chak jou m ap priye Bondye, chak jou m ap priye Bondye, li pa janm ka tande m. Mika, pa bay tèt ou pwoblèm. Papa m voye m di w, delivrans ou pa lwen rive. Lè w ava jwenn li, w a mache tout kote pou fè wè grandè li. M ap jwenn delivrans mwen. Oh! Mèsi Bondye! Mèsi Bondye! Mèsi Bondye! Oh! Lè l di m ap delivre m nan, kòman? Oh! Fò mwen al kote Wali. Fò mwen al kote Wali pou Wali ka di m kisa sa vle di wi. Oh! E konsa vwa Bondye te dous? Bon m al kote Wali. M pa ka monte. M pa ka monte non. Oh. Oh. Sa ki pase, hein? Kote Dina toujou? Oh, Dina. Ha ha ha. Dina arrive. Oh, bête marabout. Tu fais du bon boulot, toi, Zoga. Woy! A Djena monchè, ou fè twòp twòp makak wi Djena. Ou fè twòp makak. L ap fè m mal wi! M konnen l ap fè w mal. Men e pa poutèt sa w ap bay. Lè se kon, fon ti bagay, fon ti bagay. W ap kraze, w ap kraze pen m yo Djena. Woy! Ay Bondye! A Djena. Konsa nou rive, nou pa menm salye mwen. Bon, bonswa anperè, bonswa anperè, anperè zouti. Woy! Isi yo salye mwen konsa. M p ap kapab non anperè paske men m okipe, men m okipe. Sa ki pase Djena? Woy! Anperè! Sa w te voye m fè a, m fè l konsa. Konn sa k pi di nan dosye a? M rele mezi espri yo, pa gen youn ki parèt. E, sa k ta tante vini yo, depi yo vini yo tonbe. Alafen lè m wè m pa ka reziste vre, m pete kouri. Oh! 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 Sa vle di, sa Wally te di mwen an lè m t al chèche w la se verite? E kwè mwen te di w, fè misyon. Zoga sa ki pase, ban mwen talisman mwen. Bon, M a va transfòme li jan ke l dwe transfòme. Wi, men avan tou, pa mande m kòman sa pase non, Anperè. Di mwen non, tout bagay sou kontwòl, se sa ou vini avèk Djena. Wi. S on premye viktwa, m panse w fè lòt viktwa. M annik ouvè pòt la. M wè yon premye wali, pow! Gon lòt wali kòmsi m annik voye je m m wè l, m pow pou lòt wali a, pou dezyèm wali a. Etou m ap chache yon lòt twazyèm wali, m pa wè l, m poum pete kouri. Epitou menm dwèt konsa anperè. Kounya la m fòse, m pran sa, m pran 3 pen m yo, epitou m kouri, m pase pran Dina, m vin ansanm avè l. E 3 wòch yo ye wi. Non sa e pen yo ye. Ou pa bezwen enkyete w pou sa. Talè, talè. Kòman? Ou tire yon premye wali? Wi, m tire yon premye wali, m wè yon lòt wali, m tire lòt dezyèm wali a. Etou m panse gon lòt wali ankò, m pa wè wali, m poum pede kouri. Etou menm tou e konsa jan w wè l gen la priyè m. Tankou moun k ap tire Bondye, tankou moun k ap tire anlè, pow, pow, pow. Zoga, ta sanble, wi ta sanble, ou pa fè misyon an jan ke m te di w la. Non m touye, m touye. Zoga, ou tiye Fina, se sa? Non, non, m pa touye Fina. De wali m touye. M touye de Wally, epi tou m pa gen lòt Wally, m pou m pete kou w. Pa vre Djena? M pa t la lè misyon. Wi, eskize m, m panse w te la. Wi, Anperè. Mwen flou. Mwen vrèman flou nan istwa sa a. Si w touye Fina, Anperè ap touye w wi. Non, m di w m pa, e de Wally m touye wi, de Wally. Men m byen wè wi, m byen wè, de Wally. Kalis manman. Woy! Anperè m pa kwè m ap kapab non, pase li tou lòk la wi. Anperè depi m eseye. Papa mwen, Letènèl pran m non. Ee! Jezi! Dieu d'amour! Djena ou fè zòrèy mwen fè mal Djena papa ou fè zòrèy mwen fè mal. Wi, y ap fè m mal. Anperè. Men Djena, ooh Djena, fon ti tann mwen Djena. Wi. M voye chèche ou. Si w pa geri m la m pral jwenn Bondye wi. Djena silans silans tann tann Anperè silvouplè fè pen yo mwen silvouplè. Seigneur, m pa gen pèsòn, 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 se ou m genyen. Seigneur, m pa gen pèsòn. Cheri, m sot siyen pou kòb lan wi nan bank lan. Pou nou te ka jere sa nou gen pou nou jere yo. Fina. Kisa k pase cheri? Nou pran kou, nou pran kou Fina. Se vre w sot siyen kòb la pou m regle bagay yo, se vre Fina. Men n pran kou. Nou pran kou wi. Kisa k genyen cheri? Nou pèdi Sona wi Fina. Kisa? Moun ki parèt la, nou 20 kout bal. Sona tonbe. Cheri kot Sona? M voye l nan mòg wi. Sa m ka fè? Oblije voye l nan mòg. M pa konn si m ret anlè, m pa konn si m ret atè. M pa konn sa pou m fè. Cheri ou pa konn kiyès ki fè sa? M pa konnen. M annik fin fè sa, al eseye foure lòt kout bal sou mwen. E gade m gade m wè l pete kouri. Sèl Jezi. Si se pa pou yon byen se pou yon mal. Men si Bondye ke m ap sèvi a, li kite m pran kou sa a, li konn pou ki rezon. Kou a vre Jezi. Sona, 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 leve. Fina, nou gentan pran kou a. Pa kriye ok. Mwen menm m konn sa m pèdi. Men ou menm, ou mèt kalme w. Se mwen ki pou di w, a chak fwa m sonje avan papa m t ale, di Waly kite Sona nan men w, pran swen l, pwoteje l. Pou se konsa, anfas mwen l tonbe, pandan m la l tonbe. Silvouplè, ay m grangou la anperè apre sa w ap fè lòt bagay. Zo gatalisman m. Anperè, e genlè konprann ou pa konprann. Ban m moto anperè. Men, men anperè. Woy, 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 Pinèz! Anperè, mwen, anperè, sa espre w fè anperè? Bon, m di w pa ka bagay anperè. Wouch, wouch. Epi, talisman mwen rete nan men ou, men w rete anlè. Ta sanble se mèt Waly a ki fè aksyon sa. Genlè li menm, genlè li menm. M ale, m al jwenn mèt Waly a mwen. Sa ap di konsa di. Depi l pa gen. Hey! Waly, Waly boule tout talisman m yo. Anperè, anperè, wouch. Pinèz. Pito pa t fè sa wi anperè, men l ap fè m mal kounya. Ou bliye pen yo wi anperè. Ou santi se pa Frédéric ap koupe sèn nan se 3 4 aksyon. Ou bliye pen yo wi anperè. Drum siro drum drum. Drum siro drum drum. E ala bon pandan map fè mal tande doum doum. Woy. Ah bon. Veni Sanctus Spiritus. Beni Sanctus Spiritus. Beni San Mèt. Ebyen, se dous w ap fè m dous sa wi. Tout sa ki pou mwen, retounen pou mwen. Ok, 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 dousman, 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 pè, dousman. Woy, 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 woy. Epi, menm jan ou pran zam nan, ou ka bay menm tou, wi, Li pran sa pou li ay kite nou konsa. Jezi vin pa, Jezi vin sove m la non. Jezi vin fè mirak non. Tanpri Senyè. Ou pa wè m? Zoga, Wi, wi. Kesyon pen sa a vrèman deranje mwen. Mwen poko ka fè pen kounya. Kisa Anperè? Mwen bezwen gerizon pou Djena, li chante nan tèt mwen twòp. Men Djena li menm li la l ap soufri de. Pase yon bagay, pase yon ti bagay pou li sou kote a, silvouplè Anperè. Apre sa, lè w fin pase pou li, ou mèt fè pen m nan pou mwen, silvouplè. Woy! Anperè, m di Anperè tou. Djena, pran kè non, pran kè Djena. Pran kè, pran kè, pran kè. Djena. Pran kè. Pinèz! Men 3 liv sa kòmanse twòp pou mwen, Djena. Sa mande anpil meditasyon. Ou p ap ka vini pou tou geri konsa. Mwen te di w jan pou fè travay la. Ta sanble w fè afè pa w. Wi, ta sanble w fè travay pa w. Zoga. Kòman w fè afè pa m nan? Kòman w fè afè pa m nan? M rive, m bay kanpe pou y priye pou mwen. M rele mezi lwa, mezi bagay ou te di m rele yo, m pa vin jwenn mwen. Kite w pa geri m pou wè pou wè si m pa jwenn Jezi. Sa mwen te di w? Epi tou menm. Sa w te di m? Sa w te di m se sa k nan tèt mwen la. Ey, m ap pale. Si w pa geri m pa jwenn Jezi. Pinèz! Epi tou menm ou voye m touye on wali m touye 2 wali ou ta sipoze banm 6 pen an giz 3. Ke pa gen pèsòn oh, ke pa gen pèsòn, ke pa gen pèsòn oh, ke pa gen pèsòn, ke pa gen pèsòn oh, ke pa gen pèsòn, ke pa gen pèsòn oh, ke pa gen pèsòn. Jezi ka kite m pran kou sa paske m ap san pou m pran kou sa kri. E moun ki pap sèvi w yo ye. Pou ki rezon w kite m pran kou sa? Si m ap pran kou Jezi, di yon mo papa, di yon mo, kwè m ap ka sipòte, kwè m ap ka sipòte. M pa kapab non. M pa kapab non. Wouyy, m pa konn si pou m kouri moute, m pa konn si m kouri desann. M pa konn sa pou m fè. Kou a di, kou a di, kou a di, kou a di, kou a di. Pa mwen ki ta renmen kriye non, pa mwen ki ta renmen kriye. Se jan kou a vini an. Pa kriye cheri, m konn Bondye ap ba w fòs. Oh ma tête. Oh. Il fait chaud ici, c'est chaud, c'est chaud, hein, c'est chaud. Li pale de pen, li pale de guérison. Ou pa ta bezwen dwèt ou desann ou menm? Wi, men fò m fin manje pen an avan. Ok, tande. Men sa n ap fè. Wi. Mwen fè tout afè mwen. Oh. Ou wè anperè soti, le demi-dieu. Devan m nan anperè, devan m nan la. Devan m nan. N ap tande mwen? Wi, wi. Yo toujou di, depi yon moun ap pale, yon lòt pran lapawòl, premye a se li k maledve. Mwen pa janm swete maledve. Si n pa ka ban m pale, Ròchi nan men w la, pale pou mwen tonnè! Li pa bezwen pale, li pa bezwen pale, li pa bezwen pale. M sere, m sere. Oke. Mwen fè tout afè m nan lapè. Sèjousi, mwen pèdi lapè dan lespri, sa ki pi enpòtan pou mwen. Sètadi, sa mande anpil meditasyon. Wi, anpil meditasyon. Nou menm tou na va medite. Si n pa medite, gerizon nou p ap fèt jan l ta dwe fèt. Mwen sèvi avèk fòs nan lanati. Mwen se anperè zouti, demi-dye sou latè. Mwen dirije van an, lanmè, latè, demi-dye sou latè. Nou mèt rantre, mwen m ap rete medite e aprè nou va jwenn solisyon. Ey Dina, ou gen yon grenn bagay w ap repete. Pa bliye, mwen te di w e m te fè w yon pwomès m ap respekte pwomès mwen. Douwadlès sèdlès, ou te di m si w antre èske w p ap gen anyen? Mwen te di w, fè afè w dwat. Si w pa fè afè w dwat, sa ki rive w Anperè m se pa poko jwenn lajan. Si gen lajan, swa ban m lajan tout bon, m ap reziye m bay konvèti a wi. Ale, lè misyon mwen va fini, ma va ba ou tout sa ke w bezwen. Se sa ki pi enpòtan. Zoga, yon lòt fwa m a fè pen. Apre sa, apre sa m ap tounen kote w pou pen. Ouf! Non, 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 non. Non, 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 non. Ey! Gen yon bagay mwen pa ka konprann. Mwen voye, mwen voye Tina nan yon misyon. Li vini avèk yon bò. Mwen voye Zoga, men l rete anlè. Se sèl talisman mwen voye m jwenn li e m manke pa ka retire l nan men misye. Non, men, men, kiyès ki dèyè tout sa? Anperè Zouti demidye sou latè. Beni Sanctus Spiritus, tout sa k pou mwen revyen a mwen. Mwen se Anperè Zouti, tout sa m di mwen respekte l, wi. Tout bagay nye de, tout bagay, wi tout bagay ne de matyè. Si tout bagay se matyè, poukisa tout sa m bezwen antanke matyè, m pa ka, m pa ka, wi, jwenn li? Mwen sèvi avèk la lwa datraksyon, la lwa daksyon e la lwa de motivasyon. Men poukisa m poko ka jwenn Fina? E Waly, aprè gerizon moun mwen yo, m ap rive sou ou. Bondye, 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 Bondye. Cheri Bondye bay li pran. N ap reziye n ok. E pa kounya Bondye ta fè l, e pa kounya l ta tann Sona antre legliz. Dat m ap pale Sona pou l antre legliz, li ta tann lè l antre. E pandan l deyò a, kòman nanm li pral? Ah Jezi! Ayy! Ah Jezi! Jere nan fè ti kouche. Mwen ale, m prale gade si m ka benyen avan, paske gen bagay fò m regle avan wi. Gen bagay fò m regle avan wi. Antouka, ka mennen dlo nan sa mwen m ka fouti. Tèt mwen ap eklate. Woy. Ah, papa. Ah, papa, kite m pran kou sa mwen. Woy! Woy! Bondye! Jezi di yon mo pou mwen non Jezi! Jezi Wally a fon w pase wè m non Jezi! Opera fon peze pou mwen non! Tounen! Wouy! Wouy! Letènèl ooy! Jezi papa! Dina! Kite mwen medite un peu. Bon sang! Li la fè m mal anperè! Fon ti peze pou mwen non anperè. Anperè! La m pa genyen menm non. Anperè! Anperè! W ap medite w pa ka voye pou mwen. Fon ti peze pou mwen non anperè! Wooy! Kote k ap fè ou mal la? Tout la ale anperè. Woy! Woy! Anperè! Woy! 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 Anperè! Li twò fò! Twò fò! Twò fò anperè! Woy! Anperè! Anperè twò piti! Anperè! Woy! Manman pi fò anperè! Woy! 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 Anperè touye m! Dina kisa ou vle? Ou pran mwen pou ti komik pa vre? Ou di mwen twò fò, ou di mwen twò piti. Mwen peche mwen medite Dina. Anperè! Anperè! Beni Santo Spiritus. Beni Santo Spiritus. Ooh Jezi! Jezi woy! Dina, isiba, mwen gen yon mèt ki rele mèt marabou. E ou nan salon mèt marabou. Evite site non lòt mèt yo. Ok. M ap rele marabou depi pa fouye pran m ap rele. Zouti di m rele w wi mèt marabou. Mèt marabou. Kò la fè m mal wi mèt marabou m pa ka fè anyen non. Mèt marabou. Li toujou ap fè m mal wi. Jezi! Jezi woy! Punaise! Kon m rele Jezi, pa twò fè m mal. Mais c'est quoi cette histoire? Hein? Eben, m rele Jezi, pa twò fè m mal. Lè m rele mèt marabou, li fè m plis mal. Je ne suis plus moi-même! Plus moi-même! Ah. Woy. Depi lè Dina retounen an, mwen pèdi lapè nan lespri. Mwen pèdi lapè nan lespri, tout jounen son voye nan tèt mwen, mwen pa ka medite. E jou ap pase, lè m prèske rive pou m jwenn Fina. Mwen bezwen Fina. Kounye a mwen gen plizyè lòt pwoblèm. Pwoblèm Dina, pwoblèm Dyeg, alò Zoga, epi pwoblèm Waly. 3, wi 3 moun anfas mwen pou m geri e Waly li menm pou m ba li yon pinisyon. Senyè anyen m pa ka ba ou Sèl yon kè ki bouke soufri E san ou mwen pa ka geri Mizè mwen devan. Konnen se avè w m plis alèz. M pase kote w la jis pou m te ka fè detwa jou ansanm avè w nan kay la. M pa konnen si sa ap deranje w, paske se nan lari a ke m ap dòmi wi, menm manje m pa gen pou m manje. Ou pase vin fè kisa? M mande w pou m te ka fè detwa jou bò kote w la. Mika, m pap ba w manti. Se pa dakò m pa ta dakò a sa w di a non. Men ou konnen jan peyi a vin ye la, avèk jan moun yo vin ye, si m chwazi pran yon desizyon konsa, li p ap bon pou mwen. A vle di, menm atè a nan sal la ou pa ka mete m dòmi, pa gen pwoblèm, m ka dòmi sou kanape a la wi, pa gen pwoblèm non. Pran mwen jan ou wè m la, san fòs e san soutyen. Jan ou wè m la, jan ou wè m la, o Jezi gran frè mwen. M te sipoze kite Mika ret la wi. Depi apre sa Waly te fin di m nan, m te sipoze gentan al dèyè l. M kite l nan lari a, bon si l gon bagay k rive l e sou konsyans mwen, paske m pa t resevwa l. M pa t sipoze ap panse ak sa moun pral di demen pou m te kite Mika ale. Sa Waly di a e vre wi. M pral fè yon jan pou m al chèche Mika. Va pirifye m, richès tou yo va anrichi m, men mwen vini sove. Pran mwen jan ou wè m la, san fòs e san soutyen. Jan ou wè m la, jan ou wè m la, o Jezi gran frè mwen. Bondye Waly a sèl pou Waly ou ye? Woyy. Zena. M tande l te rele Jezi. Mwen kite salon an ba ou, mwen kite sal meditasyon an, m al medite nan chanm mwen. Bon m di w non, m tande li te rele Jezi. Mwen bezwen lapè nan lespri. Li te rele Bondye. Epi. Baisse le ton! Arrête tout ça! Punaise! Woyy! L ap di m rele mèt marabou epi. Marabout la pa itil li anyen dat m vin la Jezi. Bon sang! Jezi woyy. Jezi woyy. Letènèl m pa kapab ankò non papa. Ban m yon chans non pou m reviv ankò, ban m yon chans non pou m releve. Jezi m pa kapab frè m. Senyè m pa gen pèsòn pou m rele. Letènèl m pa gen pèsòn pou m rele. Jezi m pa gen pèsòn pou m rele. Sèlman m ka rele Jezi woy di yon mo pou mwen. Letènèl, nan sa m ye la sèl ou k ka di yon mo. Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w frè mwen. Poukisa m fache a Sona la? Pou sa Rosna di m nan? Poukisa se konsa ke m reyaji? M pran pawòl la nan men Rosna san okenn prèv m al fè diskisyon sa avèk Sona. Sa k pou di sa l di m nan se verite? Wè emosyon. Emosyon se yon move maladi ke l ye wi. Alò, menm si l te verite, fason ke m pale ansanm avèk li la, li p ap ban mwen l ankò. Li gentan wè m fache. Retire m non nan sa m ye a. Leve m non devan marabou. On vye marabou. On vye zouti ap mache repete tout lasent jounen fè m kwè nan vye zouti l. Fè m kwè nan vye marabou l la epi anyen l pa itil. Bondye retire m non. Senyè m pa gen pèsòn o, Senyè m pa gen pèsòn. Senyè m pa gen pèsòn se ou m genyen. Espri m yo kouri kite m, espri m yo ale kite m. Senyè m pa gen pèsòn se ou m genyen. M te tande vwa li t ap rele Jezi Bondye, èske se menm yo ye? Bondye m pa gen pèsòn o Jezi m pa gen pèsòn Bondye m pa gen pèsòn se ou m genyen. M rele tou de, petèt y a konprann m pa konnen si se yon sèl yo fè. Ay! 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 Woy! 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 Bon si m fache san ke m pa konn verite a m konsa. E si tout fwa l vin di m li? Li gen tout rezon l pou si tout fwa e verite pou l ap plede. Gen plizyè lòt fason m te ka aji ansanm avèk li, konsa si l verite ou pa, mwen t ap konnen. Sa m ta fè la mesye? Ok. M pral lakay Sona. M pral pale ansanm avèk li avèk sajès. M ap karese l, epi m ap antre ansanm avèk li nan konvèsasyon sa. Petèt, l a ban m verite ansanm avèk sajès. E ap ankò mye olye ke se nan kont, se nan dispit pou l ta di m si verite ou pa. Ay! Ok. Si w pa genyen manje pou w manje, mezon pou w abite. Lavi pa fini. Menm lè tout moun vire do y ale. Lavi pa fini. Menm si pa gen zanmi ki pou sipòte w, fanmi ki pou okipe w. Lavi pa fini. Bondye va pran swen ou, frè mwen. Lavi pa fini. Lavi. Lavi pa fini. Lavi. Lavi pa fini. Lavi. Lavi. Lavi pa fini. Lavi. Lavi pa fini. Lavi. Lavi pa fini. Lavi. Dieu présent dans toutes les créations, par les cieux devant toi, splendeur et majesté. Infiniment petit. Je veux crier mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent dans toutes les créations. La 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 la. Anperè zouti, demidye sou latè. Mwen, Anperè zouti. Gen yon bagay mwen pa ka konprann. Non. Gen yon bagay mwen pa ka konprann. Non. Gen yon bagay mwen pa ka konprann. Ma tête. Oh, ma tête. Sa vrèman absid. Non, sa etranj. Mwen, Anperè Zouti. Pou m pèdi tout konba sa a. Hein? Reprezantan, wi reprezantan espri saj la. Pou m pèdi tout konba sa a. Mèt marabou, wi mèt marabou, se Anperè Zouti. Mwen bezwen prezans ou nan moman sa a. Wi, mwen bezwen prezans ou nan moman sa a. Paske mèt marabou, mwen pa ka konprann bagay sa a. Nan dènye tan, wi nan dènye tan, mwen pa ka kanpe pou m di mwen Anperè Zouti demidye sou latè. Mwen santi se lach. Kòman pou mwen, mwen Anperè Zouti, pèdi tout konba sa a? Mwen aji trè saj avèk ti bononm nan. Mwen te kòmanse nan liy mwen, mwen konnen dou adlès sèdlès. Mwen pa atake moun yon fason pou moun pa atake mwen yon sèl kou, Wali mete l sou chimen mwen epi men, men mwen, men, men mwen, oh ma tête, ma tête. Mèt marabou, non, non, non. M pap aksepte sa. Demidye sou latè pa ka pèdi tout batay sa. Hein? Konbyen, konbyen konba? Konbyen konba Wali sa anpòte sou mwen? Premyeman, li prive m de yon bèl marabou ki se Fina. Oh Fina, Fina, Fina. tè a pou mwen. Sa se pa moman pou fèbli. Nan moman sa yo, fòk ou ranmase fòs ou. M konprann sa w di m nan. Men dèfwa se pa ou ki ta renmen febli. Gen de sitiyasyon ou retwouve w ladan l, w ap mande èske se ou menm. Wi, w ap mande èske se ou menm. Pou jodi a, m ap wè mwen menm ki pran kalite kou sa. Ou konn sa k di a, se paske se anfas mwen ke aksyon an pase. E m si e sèten, moun sa se dèyè m ke l te ye. Wi. Jan aksyon an pase a, m kwè se dèyè m ke l ye. M vin ap poze tèt mwen kesyon, èske Sona ki mouri a, se pa akoz de mwen? Epoutan, paran an te toujou di m sa, yo prale, y ap kite l nan men m. Mwen fè moun nan kay fin abandone l jis pou m ka pran swen l. Mwen kite bèl kay, bèl machin, bèl fòtin pou li. E kounya Waly ap parèt tou gache. Oh madan Fina. E pou Waly jwenn mwayen li fè Diena nan nivo sa. Diena son vye lougawou k tap vole nan sòsèlri. M pran l, m ramne l a la rezon. M fè l antre nan sèk la yon fason pou l ka ede m. E m pa janm konnen si se pa afè pa l li t al regle ki fè li viktim. E m te di l byen dwadlès sèdlès, si tout fwa se afè pa l li t al regle, konnen l ap mouri e m p ap ka fè anyen pou li. Paske m te ba l yon misyon. Mwen te di l men sa pou l fè. Ta sanble Diena fè afè pa l. Men, menm si Diena ta fè afè pa l, poukisa kounya dwèt Zora ret anlè? M pa ka konprann sa. Si se afè pa l li t al regle ki fè l viktim. Paske dwadlès sètlès, depi m te gentan, m te voye talisman m yo avè l. Depi se afè pa l li t al regle, l ap jwenn ak zo grann li. Men, gon bagay m pa ka konprann. Pou m voye Zoga, pou m voye Zoga an pèsòn al frape Waly sa a, paske m santi l twòp pou mwen. M voye l al tire Waly pou Zoga jwenn mwayen pou l vin sou mwen. E pou l vin sou mwen avèk ti dwèt li anlè konsa, mèt mwen Ramou. Konsa wi. E m priye, medite, medite, ti dwèt li ret konsa. Men, m kòmanse doute. Franchman, m kòmanse doute. E fò m konn mèt Waly sa. Ta sanble mèt sa pi fò pase w mèt marabou. Wi, ta sanble mèt sa pi fò pase w. Paske, si mèt sa pa t pi fò pase w, dwèt Zoga pa t ap ret anlè. Pou dwèt Zoga ret anlè konsa. Y ap kite l nan men m pou m pwoteje yo. E kounye a pwa sa pase konsa. Ebyen, se sa. Lè jan de aksyon sa yo rive, ou pa dwe montre yo feblès ou. Fòk ou montre yo fò. Ou pa dwe lage kò ba yo konsa, cheri. Men pwoblèm nan, m ap mande, poukisa Bondye kite sa rive? Èske se yon eprèv ke l ap pase? Men pami tout eprèv li genyen, poukisa se sa Bondye chwazi pase m? Pou l kite m pèdi yon sèl grenn sè ke m te genyen an? Hein? Ou konnen l granmoun, se sa m te di w. Li fè afè l jan l vle. Bagay sa m pa kwè m ap janm ka fin panse avè l. M pa kwè m ap janm ka fin panse vre. Baby, fò w sispann. Paske nou gen afè antèman pou n jere. Oh ma tête! Mwen, anperè zouti, demidye sou latè, ki rive nan moman ki pa ka kontwole van, dlo, lanmè. Wi, mwen sèvi avèk, wi, mwen sèvi avèk tout fòs ki nan lanati pou m fè tout sa m vle. Mwen fè wòch deplase, mwen fè van vante jan m vle. E pou kounya, pou dlo nan je m ap koule. Mwen, anperè zouti. Non, sa pa ka pase konsa. Wali, Wali ankò. Sa pa ka pase konsa. E mèt marabou, hein? E mèt marabou, mèt marabou, mèt marabou. M santi m about. Wi, m santi m about. Paske se ou, se ou menm menm ki te di m ou chwazi Fina pou mwen. Wi, se vre m gen santiman pou Fina, men lè w renmen yon moun li pa renmen w, ou te ka kite l an repo l. Men ou di m ou chwazi l pou mwen, e si m pa fè tout sa k depann de mwen pou mwen m ak Fina, men sa k ka rive m paske dwat lè sèt lès. Epi kounya ou kite m nan konba pou kò m mèt marabou, franchman m kòmanse doute de ou. Ta sanble mèt Wali a, li genlè sou tèt ou. Li genlè sou tèt ou mèt marabou. Ou dwe ban m yon repons nan jou k ap vini yo, bagay yo pa ka pase konsa. Paske anperè zouti demidye sou latè pa gen dwa kriye. Non, anperè zouti pa gen dwa plere. Se nou k pou jere yo. Ok. M si e sèten ke Bondye lavi a ap ban m fòs. Li p ap kite m konsa. M si e sèten ke Sentespri ap akonpanye m nan moman difisil yo. Oh Lespri Sen, desann sou nou, vin konble nou ak tou de bon k ap fè nou sanble ak Bondye. Lè w avèk nou, ranje nou byen bèl, ou fè tou de byen jème nan nou menm. Yo rele ou avoka, konseye, ou se kado Bondye bay pitit li. Ou se fontèn ki founi nan lavi. Bon santiman se nan ou sa soti. O Lespri Sen, desann sou nou, vin konble nou ak tou de bon k ap fè nou sanble ak Bondye. Lè w avèk nou, ranje nou byen bèl, ou fè tou de byen jème nan nou menm. Wi, mwen, anperè zouti, mwen bezwen tou de byen, wi tou de byen jème nan mwen menm. Wi, le vrai empereur zouti doit être revenu bien, oui, bientôt, bientôt. M ap chèche w, mwen bezwen, mwen bezwen w plis ke avan. Oh, mwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. M ap chèche w, mwen bezwen w, mwen bezwen w plis ke avan. Mwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. sè m yo, Bondye beni nou. Wi, jan n konnen l deja, m se Waly. Anpil moun ap poze kesyon èske m se yon kretyen? E m ap di sa, yon vrè kretyen, limyè Jezi a, limyè Sentespri a ap briye sou li e w ap gen pou wè l. Sa ke l pa menm bezwen di w sa. Pou m reyalize pwojè sa, m ap rankontre anpil difikilte. Se sa k fè, m oblije fè ti videyo sa avan epizòd la kòmanse la, pou m ka fè yon ti pale avèk nou. M ap mande w atansyon ak konpreyansyon. Wi. M ap rankontre la anpil difikilte. M te kòmanse lage epizòd yo rapid rapid. Men, moman tounaj yo vin ekstrèmeman difisil paske ou konnen fòk nou bay manje nan tounaj yo, fòk nou peye frè machin, fòk nou peye kameramann, fòk nou peye staff de reyalizasyon yo. E pwojè a, li pa vrèman mache sa. Men pou m di nou byen, nan ti kantite moun ki gade l yo, gen anpil moun ki potko kretyen ki vin deside aksepte Jezi. Mwen resevwa anpil mesaj de moun ki Senmak, de moun ki Giyàn Fransèz, gen moun ki Sendomeng, ki di m ke yo potko gen Jezi, men lè yo gade mirak ke Bondye ka fè nan lavi yon moun, yo chwazi pran Kris. E sa fè m plezi anpil. Sa ban m fòs ak kouraj pou m kontinye batay la. Paske l pa fasil. Nan mond sa jodi a, pou fè yon pwojè, pou ap mete reyalite k gen anndan sektè evanjelik la, pou ap mete la grandeur de Dieu en valeur. Li pa fasil. Se sa k fè, vin dèyè sipò w. Ou menm Bondye fè wout avè. Ou menm Bondye beni. E ou menm Bondye ap kontinye beni. Vin dèyè sipò. M bezwen 100 moun sèlman nan 10 000 moun pou pi piti k ap gade pwojè a. Pwojè a ap fè 20 000 moun k ap gade l. Men nan 10 000 sèlman, nan 10 000 lan, m bezwen sèlman 100 moun sèlman, 100 moun sèlman. Kèlkeswa kote w ye a, m vle w sipòte m ak on dola. Vin sipòte travay Bondye ak on dola sèlman. Paske mwen menm m pa ta renmen wont pou m lage travay la nan wout. Pa ta renmen sa. Se kado sa m vle ofri avèk Senyè la pou travay li a fè wout li pandan ane sa. E ou menm, pou sa Bondye pral beni w pandan ane sa, pou rèv ke l pral fè reyalize, pou wout li pral fè avè w. M ap mande w, vin beni travay Bondye ak on dola sèlman. Paske nou pa gen sponsò. Nou pa gen moun ke n ka al mande. Moun pou n ta mande ki pou ta ban n sponsò yo, nou konn kote yo sitiye. Nou pa ka ap fè yon travay pou Bondye se yo nou pral adrese. Mwen menm pèsonèlman m ap santi m wont. E travay la p ap beni, li p ap sanntifye vrèman. Se sa k fè se ou menm, kretyen parèy mwen, ke m vin adrese. Wi, vin adrese. Kèlkeswa kote w ye, ou ka sipòte m ak on dola. Pa plis. On dola pa ka fè w pòv. Menm si w pap travay, m si e sèten w ap gen on grenn dola. Paske Bondye ap fè w on dola kanmenm. Men lè w bay Bondye, lè w bay travay Bondye a on grenn dola, Bondye ka fè w reyalize yon bagay k ap koute 10 milyon dola. Paske Bondye konn fè wout. Bondye konn beni. Wi. Kontakte nou nan nimewo sa a. 49 25 09 26. E ou menm ki pa ta vle kontakte, paske gen anpil nan nou ki pa renmen kontakte moun, pa gen pwoblèm ak sa. Nimewo ki sou ekran ki make Zelle la, ou kapab fè l sou li. Bondye ap beni w. Mèsi, mèsi, mèsi pou konpreyansyon w. E sila ki Ayiti yo, Se vre ke m konnen nou pa gen zèl, se moncash, natcash ke n genyen. Ou vle beni travay Bondye a, menm si w a distans. Ou ka sipòte n ak sa ke w vle a. Wi, ak sa ke Bondye met lan men w lan. Ak on, kèlkeswa sa l te ye a, pa moncash la m pa gen pwoblèm. Sou menm nimewo telefòn sa n gen moncash. Ok? E si w ta gen ti pwoblèm pou voye l, ou kapab toujou ekri nou, oswa rele nou n ap ba w plis enfòmasyon pou w kapab fè l. Mèsi deja. Mèsi deja paske w pral vin sipòte travay Bondye a e Bondye p ap manke pa beni w. Si w kwè, si w kwè sa avan ane a fini, m deklare sou lavi w, nan non Bondye ki gen tout pouvwa, ke pwojè w la deja reyalize. Wi. Rete anviwon 2 mwa pou ane a fini. Nan 2 mwa sa, deklare sou lavi w, dans le nom puissant de Jésus, ke pwojè w la reyalize. Amèn.